Frè m ak sè m yo, Bondye beni nou. Ou menm k ap tande m la, mwen salye w nan non Jezi. Èske w te konnen gen moun k ap poze kesyon jiskaprezan, yo ap mande menm Bondye ki te la yè la, èske se li menm ki la jodi a? Ebyen, m vini bò kote w zanmi m, ou menm k ap tande m swa sou YouTube, Facebook, Instagram ou TikTok ou autre, pou m di w, menm Bondye ki te la yè la, se li menm ki la jodi a, e se li menm k ap toujou la. Nan Malachi li di, Mwen se Senyè a, mwen p ap chanje, se poutèt sa ou menm, pitit pitit Jakòb yo, nou pa disparèt nèt. Se akoz de Bondye ki fè nou menm nou la a, nou pa disparèt. Si se pa t Bondye, nou t ap disparèt deja. N ap pale de yon Bondye ki fidèl, yon Bondye ki pa janm chanje, yon Bondye ki la pou tout tan, yon Bondye ki te la nan tan pase, se li menm ki la jodi a e se li menm k ap la pou tout tan. Se de Bondye sa a n ap pale w. Nou pale w de yon Bondye ki toujou kenbe pawòl li. Nou pale w de yon Bondye ki toujou ap travay, yon Bondye ki toujou fè mirak, yon Bondye ki toujou prezan pou pèp li, yon Bondye ki toujou geri. Se de Bondye sa a n ap pale w. Nou ta renmen ou menm ou aksepte Jezi nan lavi w, paske nou gen yon Bondye ki vrèman ekstraòdinè, ki fè dè choz ekstraòdinè pou nou. E nou kapab wè sa atravè Pitit li, Jezikri, li te voye vin soufri pou nou. Bondye nou an la, li fè dè choz mèvèyez, li fè dè choz ekstraòdinè. Lè nou wè lam lamè a ap soufle, lè nou wè vag lamè a ap frape toutotou de nou, anyen p ap rive nou si nou gen konfyans nan Bondye. Se lè nou wè lamè ap frape, pèp Izrayèl la t ap travèse yon moman difisil, Bondye te pèmèt pèp sa a, li te travèse lamè wouj a pye sèk, e ke pèp ejipsyen an ki t ap mache dèyè l, li te anglouti, men pèp Izrayèl la, li te travèse lamè a a pye sèk. Ebyen, ou menm, nan moman dezolasyon w yo, nan moman tristès ou yo, nan moman kote ou santi w pa kapab ankò yo, Bondye kapab pèmèt ou pase yo sen e sof, paske n ap sèvi yon Bondye ki fidèl, yon Bondye ki gran, yon Bondye ki ekstraòdinè. Nan 1 Wa chapitre 18, Bondye te reponn lapriyè Eli sou mòn lan avèk anpil dife. E ou menm, Bondye va fè menm bagay la pou ou tou. Bondye te fè mirak avèk Danyèl nan twou lyon yo, Chadrak, Mechak, Abèdnego. Gade, nan founo dife a, Bondye te fè dè choz ekstraòdinè pou yo. Ebyen, ou menm, jounen jodi a, li va fè dè choz ekstraòdinè nan lavi w. Ou bezwen mete konfyans ou nan Bondye, paske Bondye, li pa chanje. Bondye nou an la jodi a, li la bèl e byen prezan, byen vivan nan lavi nou. Ou ka santi w dekouraje, ou ka santi e moman yo difisil pou ou, ou pa konnen ki solisyon ou genyen, men Bondye w la, li p ap pèdi pouvwa. Bondye pa konn pèdi batay, Bondye pa pèdi pouvwa, Bondye toujou la. Li toujou la pou l reponn priyè nou yo, li toujou la pou l ban nou delivrans, li toujou la pou l bay lapè, li toujou la nan mitan tanpèt yo. Lè gwo tanpèt leve, Jezi di tanpèt yo, kalme, e tanpèt kalme. E se Bondye sa ke n ap sèvi. Nan Ebre chapitre 13 vèsè 8, li di, Jezi se menm Bondye nou an ki la yè, se li menm ki la jodi a, e se li menm k ap toujou la. Nou bezwen konnen Bondye nou an, li la bò kote nou. Bondye nou an, li la ni jodi, ni demen. Mwen p ap janm lage m lòt kote ke nan Bondye. Se nan men Bondye sèlman pou m lage m. E la parole de Dieu nous dit nan Ebre chapitre 13 verset 5, mwen p ap janm lage nou, mwen p ap janm abandone nou. Bondye nou an konnen lavi nou, tande, li konnen kiyès nou ye, li konnen sa n ap andire. Si li te fidèl Yè, li te fidèl nan tan pase yo. Ebyen, jodi a, li toujou fidèl. L ap toujou fidèl demen. E se sa k fè nou bezwen mande Bondye gras, mande Bondye pou l fè dè choz ekstraòdinè nan lavi nou. Ou ka mete konfyans ou nan li, frè m. Ou ka mete konfyans ou nan li, sè m. Menm lè ou pa konnen sa k ap pase a, menm lè ou pa konprann sa k ap pase a, pandan w la a, konnen ke Bondye l ap pran direksyon, l ap fè dè choz ekstraòdinè nan lavi w. Pandan w ap tann repons li dan lapriyè, kontinye fè l konfyans, paske li se Bondye ki pa janm pèdi batay. Pa pèdi lafwa, frè m, pa pèdi lafwa, sè m. Konnen Bondye nou an gran. Si Bondye te delivre w nan tan pase, li kapab fè sa jounen jodi a. Se menm Bondye nou an, li delivre pèp li, li geri malad, li leve mò, li chase demon, li fè tout kalite mirak. Se li menm ki la jodi a. Ou ka mete konfyans ou nan li. Mwen envite w mete konfyans ou nan li, paske li pa janm chanje. Pran kouraj, frè m, pran kouraj, sè m, nan sa w ye a, paske jou delivrans lan prèske rive. Bondye w la la, l ap travay an background. Konnen Bondye w la ap travay an background. Li pa konn pèdi batay, ou menm ou p ap pèdi batay. E reklame viktwa w nan moman sa a, di mwen p ap pèdi batay, paske Bondye m nan pa konn pèdi batay. Si Bondye m nan pa konn pèdi batay, mwen menm mwen pa ka pèdi batay, o non de Jezi. Ke Bondye pran kontwòl lavi w, ke Bondye dirije lavi w, ke Bondye mete gaz nan lanp ou, ke Bondye ba ou pasyans, ke Bondye kouvri w avèk benediksyon pou toujou rete lakay li, pou toujou selebre, konte byenfè l, paske li mèvèye. Menm si w wè bagay yo parèt nwa, yo difisil, konte les bienfaits de Dieu. An nou pataje mesaj sa, ann abòne avèk paj sa oubyen chanèl kote w ap tande nou. Se konsa nou kapab pase plis moman ansanm nan pale la parole de Dieu. Bondye beni w frè m, Bondye beni w sè m. Gras Bondye kouvri w.